Hey! Kòman nou ye? Kòman nou ye timoun? Mwen espere ke nou anfòm. Sa fè lontan ke m pa pase bò isit la. Jodi an nou pral dekouvri kèk erè nou souvan komèt lè n ap pale espanyòl. M ap envite w gade tout videyo a konplè e lè w fin gade l pa bliye like, kòmante e pataje. Se youn nan meyè fason w ap ka ankouraje travay sa k ap fèt la. Ok timoun, n ap pati. Hey! Youn nan fraz ki plis komen nan tout sa nou pral mansyone la yo se Dios antes todos. Ok? Nou ka souvan tande lè pou moun nan di Bondye avan tou, li di Dios antes todos, puiske antes li vle di avan. Men fraz sa, li pa kòrèk. Ok? Pou di fraz lan, se Dios ante todo. Dezyèm fraz nou konn souvan tande se Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños li pa egziste ankenn kote, ok? Si w te konn abitye pwononse l konsa, m ap envite w pou pwononse l nan fòm kòrèk la ki se Feliz cumpleaños. Se cum, se pa kòm, ok? Feliz cumpleaños ki vle di bòn fèt oubyen joyeux anniversaire. Apre sa, nou gen yon lòt mo nou souvan tande yo di Jesus. Oubyen yo ka mete Señor devan, yo di Señor Jesus. Se pa Jesus, men plito se Jesus. Pou di Jezi, se Jesus, ok? Se pa ni Jesus, ni Jesus, sinon Jesus. Sa pa ko rive w pou tonbe sou Ayisyen k ap fè tradiksyon espanyòl? Ok, m pral envite nou. Imedyatman nou tande mo sa yo, m panse n ap ka dekouvri kiyès, oubyen si nou konn tande kèk moun, n ap ka panse avèk yon moun ki konn fè aksyon sa. Ok, si w se youn nan moun ki konn fè aksyon sa yo, e tout bon w ta renmen pale espanyòl, pou lè w ap pale espanyòl, pou moun ap prete atansyon avèk sa w di an, pou yo tande ke w ap byen pwononse e pou w ap byen pale, evite fè jan de aksyon sa yo, ok? Pou w ap fè tradiksyon, pou w ap di mo a an kreyòl, paske konsa an kreyòl la, li pa bon ditou. Vo myè nou di mo a jan l ye a. Ok, nou gen premye mo an ki se cerveza, ok? Mo kòrèk lan se cerveza, men souvan n ap tande Ayisyen yo di, Yo, man, m pral achte yon sèlvès la, wi. Non, si nou se elèv Aprann ak Kè Kontan, m ap envite nou pou nou pa redi bagay sa ankò. Ok, dezyèm mo a, n ap tande dinèl. Dinèl. Non, mo an se dinero, ok? W ap di dinero a, li kòrèk konsa. Apre sa, n ap souvan tande lè y ap pale espanyòl, yo ka di entonces, entonces, ok? Mo sa, li pa egziste. Entonces, entonces, non. Ki vle di alò, ok? Lè w ap pale, ou di alò, se entonces. Entonces. Apre sa, nou gen dènye mo nou pou jodi an ki se jefe. Ok? El jefe me despidió, se jefe. Ok, timoun, jan m te gentan mansyone l la, se la n ap mete yon fen pou jodi an. Si gen lòt mo w konn abitye tande m pa t ajoute l, ou ka mete l nan kòmantè, epi m ap fè yon dezyèm videyo pou m vin avèk lòt mo sa yo pou nou. Si nou gen yon moun, swa manman nou, papa nou, zanmi nou, frè, sè nou, nou konn tande y ap pwononse mo yo konsa, menm ke y ap pale kòmsi bon espanyòl, pataje videyo a avè yo, kòmsi pa voye l dirèk non, pou n pa mete m nan zen, pa voye nou nan zen, silvouplè. Tag yo nan kòmantè, fè yo konprann, di yo, gen yon ti videyo la, nou renmen l, nou t ap renmen yo gade l, ok, nou pa ale dirèk non, epi yo menm y ap gentan sou men yo. Men m pa voye nou nan zen, jan m di nou an, m pa voye nou al batay pou n al di moun yo, men kòman pou n pwononse, non. Just tag yo, epi yo menm y ap dekouvri pou kont yo. Se toujou yon plezi pou m pote klas yo pou nou, timoun. Nou konnen deja, se pwòf nou Ingrid. Al swiv mwen sou Instagram, ingrid.jean.grid. M ap kite tout nan ekran pou nou ka wè yo. Abòne avèk chanèl YouTube la, se youn nan meyè fason nou ka ankouraje travay la. E pa bliye swiv mwen sou TikTok, se la m lage videyo ki kout yo. E konsa n ap aprann anpil bagay, n ap wè kòmantè, ok? E nou menm tou nou ka kòmante. Jan m di nou an, nou ka poze kesyon, menm ke kesyon nou wè li minim, li raz, pa ezite poze l paske se pou sa mwen la, ok? M ap tann nou, bizou bizou, a la pwochèn.